Paske se mwen ki koz lanmò l. Kisa? Ou menm ki koz lanmò l? Kòman? Chita non. Non, m p ap chita. Bon, m poko fin eksplike w. Non, m p ap chita. Sa ki la? M p ap chita. Depi kilè w te konsa? Chita pou n pale, Julie. M p ap chita, m di w m p ap chita, m p ap chita. Sa k ap pran la? Premye fwa w tande moun koz lanmò moun? Ou pa menm tann eksplikasyon m epi w gentan ap. M pa anvi tande anyen. M pa anvi tande anyen. Ou pran pòz sen ou bo timoun ou. Poutan se yon sòsyè w te ye la. Sa w di konsa, Billy? Ou mechan, kòman w fè touye Janjan? Èske m di w e mwen k touye l? Ou pa menm tann eksplikasyon an. M pa bezwen tande anyen. Ou pa bezwen tande anyen. Chita. Ou wè, bliye m tande. Pa janm rele m sou telefòn. Epi se fini antre nou. Epi m ap bay manman papa w lòt nouvèl la pou w tande. Lougawou! Ou serye, Billy? Kèt. Bon kounya l di l pral di manman papa m sa m pral fè la? Fò m panse pou Billy wi paske m pap ka kite Billy vin gaye wòl la nan men m konsa. Papa m di l ap sòti, Billy di l pral di manman papa m sa. M pral panse pou Billy. Wi, wi. Un instant. Oh, Farah, sa w vin fè la? Kouman sa m vin fè la? Sa w vin fè la? Manman, sa vle di pou m vin lakay ou fò m gen yon règ? Oh, si. Ah, jodi a m kontan wi, pase randevou a respekte. Men l pa fasil non pase ou konnen nou pa gen tan. Ou menm ki pa gen tan, bon chak lè m rele w ou toujou gon kote w prale. Pa janm gen tan. Bon, ou konnen aktivite yo tou sa vin pran tan. Men aprè randevou m te gen avan an, li te vrèman choke m, li te vrèman fè m etone wi. Ou konnen Peter, m oblije paske m pa gen moun pou m pale, se avè w m oblije rele pou m pale pou m eksplike bagay yo. Bon, kounye a, m panse m la nan yon kote ki an sekirite ke nou ka pale de tout bagay. Kounye a, di m, pale avè m, di m kòman. Bon, sa m bezwen, tout kote m pase, ou konnen m pa janm ka jwenn yon solisyon. M pa konnen si ou ta fè m jwenn kèk moun pou ede m. Byen di, m gon zanmi m wi, men m pa tande misye trè lontan koz aktivite tou sa. Men, Peter. M panse m ap tcheke misye. W ap fè m jwenn avè l? Wi, m ap fè w jwenn avè l. M ap fè w jwenn avè l. Ah! Bon, pa grav. Ou pa pran m pou yon wobo. Kòmsi chak lè w bezwen pase yon moman, ou konn wout lakay mwen, konnen pou w vini, epi kou w fin pase yon moman, ou vire do w ale. Sa w ap di konsa menm? Se sa m pa renmen avè w la. Epi ou konn sa m renmen nan ou? M konn tout kòman w pase anfòm yo. Bon, ok. M gon moun ki pral vin kote m la. Degaje w leve w al byen. Ok baby. Bon, sou jan w di an, m pa fin renmen jan w di desizyon w di w ap pran. Desizyon w ap pran, w ap di w ap touye tèt, men m panse pwoblèm. Petèt. Men se pa fòt mwen. Se sitiyasyon ki fè m panse yon tèl choz konsa. Kendy, repanse bagay yo. Repanse. M panse sa pa ka fè w touye tèt ou pou sa. Sa pa ka fè w touye tèt ou. Èske se gen lòt desizyon ou te ka pran nan plas touye tèt la, ki te ka pote yon solisyon pou ou? Enben ok. Lavi a mande pou pa dekouraje. M ap eseye kanmenm. Wi. M ap rele misye pou ka eseye. Men kilè w ap fè sa la? Fò w ta fè sa pli vit ke posib. Paske m remake menm mari m bagay sa bay pwoblèm. Mari m bagay sa bay anpil pwoblèm. Ebyen, m ap mennen w al wè l. Enben ok. Bon, m pa rete non. Enben, w a rele m. M ap rele w, m ap rele w. E m ap rele l tou. Pa sa ou sa yo. Bonswa madam. Bonswa demwazèl. Mwen gade malè anvan pou reponn mwen. E ou menm ki madan Steevy a? Wi se mwen menm. Hey, de byen jwenn de byen kontre. Antoulèka m te byen bezwen w. Paske yè mwen vin lakay ou a se ti bagay ou a m jwenn. M pa konn si se, m pa konn kisa l ye. Ti bagay? M jwenn yon ti pitit. Talè, ou ka di m kiyès w ap trete de ti bagay la? M pa konn yon demwazèl, yon ti pitit m te jwenn chita la. M te vin kote l, piske l di m konsa ou pa la, m vin jodi a la. E mwen menm, kisa w t ap di? Ou bezwen Steevy. Si w bezwen Steevy, ou jwenn avè l, ou ka ba li. Sekretè li ye, kisa w ye pou Steevy? Ou pa janm konnen non, m ka plis ke sa. Kisa w ye pou Steevy? Steevy se mari m. Madan marye! Wi, madan marye. Gade cheri, madan marye. Lè yon fanm Steevy ba yon bag. Madan marye. Hey! Bon son madan marye epi tou Steevy, Steevy deplase lakay li, li kite pòt kay li la ateri jis kote m rete a nan dèyè m. Steevy al lakay ou. Jan w tande a. Ou menm. E tou nòmal w ap bay. Fò Steevy ta mache lakay ou vre, gade w. Wi fò m bay menm. Mache tout paske si l anbouye, tout anbay. Se paske si l pa jwenn anyen, si l pa jwenn anyen lakay ou fò l vin dèyè l lakay mwen. Antoulèka, ou son madan marye. lakay mwen. Wi, yon fanm tankou m Steevy ka al chèche. Gade, sa Steevy ap jwenn nan ou. Ou mèg kou tako. Gade, gade yon fanm, Steevy pral lakay ou. M ka mèg, m ka pa gwo. Ou menm menm nan, ou ki dwa gwo, ou pa itil anyen lakay la. Si l pa t jwenn anyen, si l pa t, si l te jwenn yon bagay lakay ou, l pa t ap janm deplase vin lakay mwen, tande. Ebyen di m sa, sa ou fè Steevy pale. Ou babye la twòp. E kot Steevy, Steevy m bezwen, e pa ou menm mwen bezwen, madanm. Ou mèt pale depi w jwenn mwen se Steevy ou te jwenn pale. Kondisyon nou an pa t pase konsa non. Ki kondisyon? Yon kondisyon m te pase avèk Steevy. Dayè Steevy dwe m kòb mwen, m wè l ap pale, l ap pale. Steevy pa konn achte kredi nan men moun. Li pa konn achte kredi nan men moun, ebyen sa plis ke kredi. Ebyen kisa Steevy dwe w? Pale. Twòp kesyon, èske Steevy pa la? Wi, madanm. Sot sou mwen, gade yon kaka, sot sou mwen.